Bonjou, mwen espere ke nou tout byen, n ap byen debake pou nouvo kou an. Ok, jodi a nou pral wè vèb estar y ser, ki siyifi menm bagay la, men yo pa itilize nan menm sikonstans. Sa vle di, fè atansyon. Fè anpil atansyon paske vèb sa se vèb être li ye. An fransè, se te fransè nou t ap pale la, nou pa t ap nan tout yan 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 sa la, men espanyòl lan se yon lòt bagay. Jan nou te wè nan lòt kou pa sa ki te pase a, jan vèb avoir t ap mennen sou nou a de vèb, eben konsa tou nou pral wè de lòt vèb ki siyifi yon lòt, yon sèl grenn vèb an espanyòl. Ann ale, vèb estar la. Vèb estar lan la, li la pou sikonstans, ok, pou li di yon bagay ki pa pèmanan. Tankou si m ap di, yo estoy enferma. Sa vle di, m ap di ke mwen malad. Se yon bagay ki pa la pou lontan, se pa yon maladi k ap rete lakay mwen, se yon maladi ki de pasaj. Si moun nan mande m kòman m ye, m ap di, bon, m byen. Estoy bien. Sa vle di, se yon bagay ki pasaje, yon bagay ki vini pou l rete. Ok? Tandi ke vèb être lan, vèb ser lan, ki toujou vèb être lan, li di yon bagay ki pèmanan. Ok? Yon bagay ou fèt avè l. Ok? Sa vle di, yon bagay ki la. Para siempre. Ok? De mèm, si m ap di, m ap pran egzanp ke, ok, m ap prezante tèt mwen pou pi rapid e pou nou. M pa ka di estoy. Non, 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 non. M ap di yo soy Celeste, ok? Yo soy Celeste. Pa, w ap tande m bebe. Pa itilize vèb ser lan nan bagay ki pasaje. Non, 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 non. N ap itilize l nan bagay ki pèmanan. Se sa nou pral wè jodi an. M pral pran chak pou kont pa yo, avèk tout vèb yo pou kont yo, ok? M pral ba nou esplikasyon an pi byen toujou. Avan sa, just pran san nou, pran kaye nou, mete devan nou, pran plim nou, e ann ale avè m. Paske mwen menm mwen vini pou m antre nan tèt nou espanyòl lan, pou nou pale espanyòl lan byen, ok? Sans ke lè nou parèt yon kote pou moun nan pa pran du mal pou l konprann nou, non, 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 non. N ap parèt an bonm sou yo, ok? Sa vle di, ann pase avèk vèb estar la avan. Kounya la, an nou pase nan estar, jan m sot di nou an la, se ke se yon vèb kote ki di yon bagay ki pa pèmanan, ok? Li pa mansyone anyen ki pèmanan. Tankou, pa egzanp, eta fizik yon moun, ou ka ou itilize vèb estar ladan. Tankou si w ap di Ana María está delgada. Ok? Ou ka di l, ou ka anplwaye l toujou pou posti kòporèl yon moun. Dizon, si moun nan chita, si moun nan kanpe, si moun nan, ou konprann. Ou ka just di, pa egzanp, él está sentado. Ok? Ou ka itilize l konsa. Tankou si w ap pale de eta santimantal moun nan, si moun nan kontan oubyen si moun nan pa kontan, si moun nan nèvez, yon bagay konsa, ou ka itilize vèb estar. Ok? Si ou bezwen yon lòt egzanp pou li toujou, si w ap di, ben, pa egzanp, Juan está contenta. Ok? Juana está contenta. Toujou menm bagay la. La, ou pa, ou itilize vèb être, ki se vèb estar, paske se yon bagay ki pa pou lontan. Moun nan ka kontan, men moun nan p ap ka kontan tout jounen an, moun nan p ap ka kontan chak jou, ok? Moun nan just kontan nan moman an, ok? Nou ka itilize l tou pou, kòman m te ka di, eta sivil moun nan. Lè m di eta sivil moun nan, ben, si moun nan an koup, si l pa an koup, si l pou kont li, si l lòt bagay yo, ok? Ou ka just di, ben, Enrique está soltero. Enrique está soltero. Ok? La a ou pale de, jan w wè m sot di nou an, se yon eta sivil ke li pale. Konsa tou, ou itilize l de, pou yon moun ki ap travay, men tanporèman. Yon moun k ap fè yon travay tanporèman. Ok, si moun nan se yon moun ki k ap travay lakay ou tanporèman, si moun nan se yon moun k ap travay nan yon salon tanporèman, ok. Si nou vle pale de eta tanporè don zòn, tankou nan moman la zòn sa cho, ok, ou ka itilize vèb estar la, ok. Si nan moman la zòn nan sal oswa li pwòp, men pa tout tan li konsa, ou itilize estar. Jan nou sot wè a la a, vèb estar ou itilize l nan tout bagay ki tanporè. Depi li tanporè, depi se pa yon bagay ki la para siempre, ki pa yon bagay ki la pou toujou, ou just itilize vèb estar. Tandike vèb être lan li menm, lè l pral antre nan jwèt lan, li p ap antre menm jan, bebe. Li p ap antre menm jan. Li menm li antre pou pèmanan, ok? Lè w ap itilize vèb ser, li pèmanan. Ok? La a, ou ka itilize l pou idantifye oswa defini yon pèsòn oswa yon choz. Ok? M ka di, este niño es mi hijo. Ok? Men si m ap di, men si m ap pale de, swa wotè timoun nan, ki para siempre, si timoun nan, oubyen ap still rete wotè li ye a, ou konprann. Li pèmanan, e konsa l fèt, konsa moun nan ye, konsa li ye, ou itilize vèb ser lan, ok. Sa vle di ou idantifye l konsa. Ou ka dekri yon karakteristik de yon pèsòn ki p ap janm chanje, tankou si moun nan se yon moun nwa, li p ap janm ka vin wouj. Yon moun wouj, li p ap janm ka vin nwa, ok? W ap itilize, kòman w ap dekri moun sa, w ap di men kiyès moun nan ye lan li menm, se yon bagay ki p ap chanje. Si moun nan pès, pa gen sa k ap fè l pa pès. L ap still rete pès. Ok, li ka bon moun epi l still pès. Ok, ou ka itilize vèb ser lan pou li. E ou ka idantifye nasyonalite w avèk orijin ou. W ap toujou mete ser. Soy haitiana. Ok? Haitiana. Yo soy una haitiana. Ok? E ou ka itilize l kòm pwofesyon tou. Pwofesyon moun nan. Se ke moun nan si son, si moun nan se yon, kòman m te, ki egzanp m te ka pran? M tèlman gen metye nan tèt mwen, waw! Si moun nan se yon avoka, se yon avoka li ye, ou ka di, este hombre es un abogado. Ok? Este hombre es un abogado. Ya, mesye sa se yon avoka li ye. Ya. Ok? E ou ka itilize l tou pou pale don kalite, don kalite de yon bagay, don choz oubyen don andwa. Sa li gen ki bon an lakay li. Kòm n ap pran, kòm pa egzanp la, si n ap pale de jiraf ki wo, ok, nou ka di las jirafas son muy altas. Wè, ban m di nou, wè lè m pran tan m pou m di chak grenn mo nan yon fraz, se paske mwen vle nou konprann, m vle nou tande. Pran chak mo yo yon fason diferan. Sa vle di m di tout jiraf yo wo, ok? Ann ale pou lòt fason ke nou kapab, nou ka anplwaye vèb ser lan pou nou, tankou de yon matyè, ok? Yon matyè ki, bon, tankou si n ap pale de yon tab, n ap pale de yon kabann, ben kabann nan still rete jan l fèt lan, jan l ye an, ok? Se ke n ap pale de eta l, ok? De fason l fèt lan, de eta l, n ap pran egzanp yo toutalè. E konsa tou pou nou ka idantifye yon choz oswa yon moun. Jan m te pran premye egzanp lan, este es mi hijo, ok? M ap pale de pitit mwen, ya, moun sa menm w ap gad lòt bò a, e pitit mwen li ye, ok? Moun sa, se pitit mwen. Li menm li se pitit mwen, ok? Si m ap pale de ou menm, si se pitit mwen ou ye, m ap di, tú eres mi hijo, ok? Tú eres mi hijo. He! Se ke lang nan, se yon bagay pou nou pran san nou, pou pran tan nou, pou nou konprann. La, m sot wè avè nou globalman, m pa etènize m sou egzanp yo, paske m pral pran egzanp yo avè nou toutalè, ok? M pa vle pase plis tan nan pale konsa, paske lè w ap bay esplikasyon epi pou w ap bay egzanp an menm tan, w ap pran plis tan. Men toutalè, lè nou chak fin, chak vèb yo nou fin wè yo, epi aprè sa m pral pran yon tan pou mwen just mete yon egzanp anba chak sa m sot di nou la. M p ap di l jan m konn fè l oparavan nan entwodiksyon kou an, avan m pase nan konjigezon vèb lan pou m tou ba nou egzanp. Non. M ap fin pran vèb yo, fin bay esplikasyon sa yo avan, epi m pran vèb yo, epi m bay egzanp m ap bay lan. Sa se entwodiksyon kou lan. M pa vle fè l twò long. Enben, ann pase nan konjigezon an, mes amours, paske se la bote lang lan kache, se la nou pral jwenn tout sa nou bezwen an pou nou pale. Enben, pa bliye tou, kòmante pou nou di m si nou renmen kou an, paske jodi a m fè l cho, m fè l caliente, paske n ap etidye yon lang ki pa dousman ditou, se yon lang caliente li ye, ok? Sa vle di fò nou byen, byen, byen antre ladan l. Presente del verbo estar. Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están. Pretérito indefinido. Yo estuve, tú estuviste, ella estuvo, vosotros estuvisteis, nosotros estuvimos, ellas estuvieron. Imperfecto. Yo estaba, tú estabas, ella estaba, nosotros estábamos, vosotros estabais, ellas estaban. Futuro. Yo estaré, tú estarás, él, ella estará, nosotros estaremos, vosotros estaréis, ellos estarán. Vèb sèl la, ki se vèb se an kreyòl la, itilize pou dekri eta pèmanan oswa ki dire lontan. Avètisman, nan ekspresyon enfatik se mwen, se ou, vèb sèl la dwe konjige: Eres tú a quien quiero hablar. Se ou moun m anvi pale avè l la. Jan nou pral gade an la ankò, vèb èt lan, li menm li obligatwaman li gen pou atribi yon non, yon pwonon, yon chif, yon enfinitif oswa yon konpleman. Devan yon non, es mi hermano, nou wè vèb se a, era él, ou wè l konjige la nan yon lòt tan, son siete devan yon chif, es volverse famoso devan yon lòt vèb enfinitif, es para ti, la nou wè konpleman an. M pral soulinye tout afin ke nou konprann sa mwen vle di an. Presente, yo soy, tú eres, usted es, nosotros somos, vosotras sois, ustedes son. Yo seré, tú serás, usted será, nosotros seremos, vosotras seréis, ustedes serán. Pretérito indefinido. Yo fui, tú fuiste, usted fue, nosotras fuimos, vosotras fuisteis, ustedes fueron. Pretérito imperfecto. Yo era, tú eras, ella era, nosotros éramos, vosotros erais, ellas.